Bonswa tout moun, kòman nou ye? Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Mezanmi, m pote yon ti prank pou nou jodi an. M te fè prank lan depi yè, m te kòmanse, telefòn nan te vin fème. Kounye a m te mete l nan chaj, epi anplis, moun m ap fè prank sou li a pa t konekte. Kounye a la, se talè a li reponn mwen, mezanmi. Ban m pa pale anpil. M ap di w, abòne avèk chanèl la, klike sou bouton wouj lan pou abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè pou mwen, like, pataje avèk zanmi w, fanmi w, vin sipòte m, vin enjoy nou. Se konsa nou kapab retire strès nou, but vin enjoy nou avèk Belita Djiberlou. Ok, mezanmi, bon, m kite nou gade, m pap di anyen paske m pa vle fè videyo sa anpil. Ok, m ap kite nou gade, m pap di anyen. Bon, ann ale. Jan nou ka wè la, kiyès m prank, se Sayoud, ok. Sayoud, mwen prank li, li gen chanèl YouTube, mezanmi, al sipòte l. Al abòne avèk chanèl li a ki se Sayoud. Ok. Bon, m ap mete rès non an pou nou nan tit videyo a pou nou kapab al abòne avèk chanèl li a, silteplè. Ok, ann ale. Epi m di l konsa. M pral chèche prank lan pou nou. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, wi. Ay, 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 m di konsa, bonswa. Wi, se la prank lan kòmanse. M di bonswa, li di bonswa. M di kòman w ye? Wi. M di kòman w ye? Li di m byen, wi. E ou? M di m byen. Apre sa, li di l pa konn ki moun non. M pa konn ki moun non. Fòk ou pa ta konn kiyès vre. Li voye yon ti tonton sezi pou mwen. Epi m di konsa, bon nou menm fanm sa yo, se sa nou fè pou vini, non, pou vi nou, pou vi nou, di m byen. Ok, m ekri vini, se di vi m. Tou senpleman, nou wè nèg moun, nou kole sou li tankou se sansi. Tankou sansi. But, mezanmi, ki nèg? Ok, ann ale. Mwen ka konn ki moun, silvouplè? Se ou pou m poze kesyon sa, paske m pa konn kote ou soti pou w vin rann lavi nèg mwen enposib. Oh my God, oh my God! Epi li di, oh, ou se yon ekspedisyon? Ay cheri, plis ke ekspedisyon, mon amour. Zonbi sa pa gen non. M byen kontan ou wè sa. Gad jan pou rete, gad jan pou rete a, w ap rete. Gade jan pou rete a, w ap rete, an verite, se sou fyèl mwen w ap pase pou pran nèg sa a. Oh wow! Tenten al grate tande fout ban m lè m pou m travay ti grimas. Epi m di, makak malpouwont, si w te bezwen travay, se pa nan nèg moun ou t ap wè. Wow! Ti m bèl ou cheri. Krezi pou gason ou pa ka fout kenbe l malpwòpte. Dènye nèg w ap pran cheri. M di, dènye nèg w ap pran cheri. An verite, ou resi kontre a pa w. Epi m di, se sa w ap mache fè, ebyen yon piman m ap kraze nan bò w. Oh my God, pou kite m pèlen. Epi l ri. Li di, kite m travay tande, enpav. Epi m di, kounya m fin pase tout tray mwen ak mennaj mwen pou sòti kote w sòti pou rann lavi l enposib. Epi l ri. Li di, fè m konn ki moun k ap pale a non souple. Ou fou o, ou fou o ou pè kouto? Parèt tout kò w ti grimas. M di avè m w ap jwenn tande, si w pa kite l anpè, se swa ou fè fen m oubyen m fè fen w makak. Oh, ki mennaj? Fout ban m lapè! M pa nan radòt avè w, sèl sa m ap di w ba l vag pou mwen ok. Ey ou pè kò w, paske li pa t ko ekri m di ey ou pè kò w, se pa joure w ap joure, m ap tann ou wi. Sa w genyen? Ou konnen m se nan liy mwen paske li pa t konekte, se sa k fè m pa t poste pou nou yè. Epi l di, ou konnen m enpav sa. M pa menm konn enpav la pou li vin manke m dega. M pa bezwen konn ki moun li te ye a. Sa w pran nan bouch. nan bouch mwen se pa w. Mwen pa konnen mwen annafè ak nèg moun mwen. Epi l te rele m, li te rele m oubyen mwen, wi li te rele m. Li te rele m epi telefòn nan te fèmen. M pa t wè sa. Se jodi an, jodi an m ekri l. Li ekri m, li di mwen ta renmen konn de ki nèg w ap pale a mwen menm. M di w ap konnen epi li tchuips. Al al chèche dlo pou benyen tande moun sa a. W ap vin benyen? M mande si l ap vin benyen. Epi l voye yon ti tonton pou mwen. Epi m di, m voye foto, m di, ou konn moun sa a? Ayayay, li pran. Kounye a la li ri, epi l sezi. M di, di m team bèl ou a. L ap ri, li bouche bouch li. Epi l voye ti tonton kote l ap kriye. Epi men sa m di l. Ayayay, m tande yo pa ka pran nou nan prank. Ebyen mwen menm m ap konnen. Mwen menm avè nou sa k to. M tande yo pa ka pran nou nan prank. Di m team bèl ou a pou mwen cheri. Epi men sa l di. Epi wi, m pa ka pale Bondye. Epi m panse avèk bagay sa wi, m al tcheke nimewo a, m al chèche, m al chèche kòd nimewo a, m wè se yon kòd ki make California. M di ki moun sa? Paske m pa konn bay moun nimewo m, m ap di ki moun sa? M konn m gen nimewo La Belle Steph. M al tcheke pou m wè si se La Belle Steph. M pa ka konn ki moun. M al chèche kòmsi m wè se yon kòd Brezil. M pa ka konn ki moun. Apre sa m vin santi se yon moun k ap fè m fè makak. Epi l di, oh, epi l di m team bèl ou. Merci mon amour. Epi m fè sa. Anmwey, depi yè. M di konsa fò m prank yon moun kanmenm. Se pa lòt moun li pou l ye se youtubeuses yo pou m prank paske yo toujou cho oh mwen pa ka prank yo oh pa gen pèsonn ki ka prank yo, yo pap janm pran nan prank bon mwen menm m deside pou m wè èske m pa ka prank yo. Kounya depi yè m di a ban m ekri w epi m ekri w m wè w reponn kounya m tou lage sou cheri, m tou depoze. Kounya m retire foto m. M pa mete foto m sou pwofil kounya paske depi moun yo wè foto m y ap gentan konnen se mwen. M pa met foto m. But pou moun yo pa konnen se mwen. Ay mèsi cheri m pou team bèl ou an. Antoulèka cheri byen pran li ye la. Byen pran. Byen pran. Mezanmi! Ala jouman m pran nan prank sa papa. M sezi. Epi men lal voye pou mwen. Ou t ap pran jouman vre wi. Paske m pa konn ki moun. M pa konn ki moun. Paske gon tifi Ayiti ki pa janm pa ap anmède m. Men li pa konn nimewo m. Epi m te gentan pral fè dega. Ou t ap pran jouman vre. Men m santi se yon bagay, m santi se yon moun ki pa konnen. M te vin panse avèk yon bagay ki tout bon. Men apre sa, lè m wè moun nan, m wè moun nan pa site non pyès moun ban mwen, m vin pa ka konn ki moun, m di gendwa se kèk moun pa m k ap fè m fè makak. Ou byen pran m vre, ou byen pran m. Ok, eben antouka, jwèt la kòmanse. Ayayay, tèt chaje cheri m. Bon, se la m mete fen avèk ti videyo a cheri m. Paske m di w mèsi anpil. Mèsi anpil. Ok, dèske w potko menm ban m anpil jouman. Paske ti jouman sa yo pa t fè m anyen. Ok. Anplis tou mwen m son anmèdan tou. Ok, pa okipe w cheri. Dakò amou. Bye guys. M ap di w si w renmen ti videyo sa a, ban m yon like, kite yon kòmantè pou mwen pou di m sa w panse. Ok, epi pataje. M ap di w se la m ap met fen avèk ti videyo a. Mèsi anpil, mèsi, mèsi pou sipò nou.